mwen menm, m anvi poze kesyon sa pou m mande nou, qu'avons-nous fait de Vertières? Se vre gen yon seri de trivyalite, de yon seri de idyosi ke mwen m ap toujou evite ke pou m pa tonbe ladan l. Men menm yè swa, m vrèman devaste. Pandan la grande dame de la ruelle Chavannes ap fete, yo voye 2 videyo ban mwen, c'était la mort dans l'âme. Si sa k di yo se manti, se grav, trè grav. Men si sa k di yo gen yon pousantaj de verite ladan l, se gravisim. M byen di wi, se gravisim. Dans la vie, il faut toujours éviter d'être trop fataliste. Il n'y a pas de situation sans issue. Il y a toujours une solution à un problème. Il faut toujours espérer. Mais le cas d'Haïti, c'est un cas désespéré. Mwen menm nan jounal sa, m toujou ap preskri moun yo la grandeur. La grandeur, ça se cultive. Il faut toujours avoir la conscience éclairée. On doit toujours se comporter comme des hommes, des grands hommes, mais comme pas des petits êtres. On doit toujours avoir une culture de grandeur. Les grands, lorsqu'ils choisissent les petits comme amis, ils leur imposent des comportements. Mais nous sommes en pleine insularité. Paske si sa k ap pase la a pa tape ògèy nou kòm pèp lib e endepandan, men m ap mande m o final, e kisa, kisa y ap redui nou kòm èt sou planèt sa? Menm tout moun ki frekante m, manm nan fanmi m, yo konnen ke filozofi m nan klè. Le roublardisme, ne jamais se plaindre, ne jamais s'agenouiller. E se sa m aprann avèk tout pitit mwen. Pa fui devan responsabilite nou, asime nou, pran responsabilite nou, se responsabilite pa nou ke l ye. Donk, mwen menm pa vle ap vin fè yon diskou, un discours de petit nègre. Men, lè w ap analize yon konjonkti, il y a le dire, il y a le vouloir dire, qu'il faut pas confondre, le dire et le vouloir dire. Paske mwen, m devaste. M devaste, an plèn fèt de la Grande Dame Caraïbe, m toujou sou televizyon an, m ap gade kòman fèt lan ap pase, Brèg ap danse, tout moun, etsetera. Ti Grèg Philippe, etsetera, ap kreye animasyon. Moun fè deplasman vini akonpaye nou, moun ki t ap mande pou mwen yo, nan lè sa yo, m anba dra. M toujou di nou sa, lè sa yo se lè ki fè m potko bay yon premye vire, paske m t ap gade kouman sa ap fini pou Karayib la nan okazyon ni. Men donk nou pa t ap wè m, malerezman. M eskize m pou moun ki te vini pou te wè m yo. Epi m pran chen priyè, w ap jwenn tout kote tou. M toujou di nou sa, paske gen angajman m ap pran nan peyi a la, Dieu seul sait kisa m gen sou do m kòm fado, kout fil, menas, les derniers jours, n ap touye w kanmenm, etsetera. Gen bagay m pa menm pataje a fanmi m. M ap pran bal mwen ofon avèk anpil prekosyon sa mande. Donk ou p ap jwenn mwen chen priyè nan vèy, nan te, nan kote y ap debouche chanpay, nan mitan plen minui, ap fè enteresan. Ou p ap jwenn mwen. Sa m deja di nou sa, nou pa byen pèdi tan nou ap chèche m pami mò yo. Lè imaj konferans de près Vitelòm nan rive jwenn mwen yè swa, m devaste. Premyè bagay ke m fè pou m gade konferans lan, se Vitelòm dans son confort. Rien à craindre. Kontrèman avèk Babekyou, lè l ap bay pa l yo, ou toujou wè l ap gade agoch, gade adwat. Vitelòm, ou wè, on ne peut plus rassuré. li chita sou tab li, sou chèz li, epi l ap bay yon konferans. M ap souliye twa grenn bagay nan konferans lan, petèt nou menm n a al chita, n a tande l. Mwen di, si sa l di yo ta gen 30 pousan verite ladan l, se gravisim, e si se ta manti tou, se ankò grav, se achigrav. Ban m pran twa. Premye bagay Vitelòm di, Vitelòm di peyi a se li. Li nan tout sfè sosyete a. Li nan dcpj. Ant, e sa fè mwen di ke fòk nou pran prekosyon pou n pa konfonn le dire et le vouloir dire. Li nan dcpj, li nan direksyon depatmantal yo, li nan menm gran kò lapolis nasyonal lan. Lè l pale, l ap pale de reprezantasyon l. E te gen yon enfòmasyon ki te vin la. E m te pataje l avèk nou zanmi oditè. E moun Pènye pwobableman ka ban m rezon. Mais je regrette d'avoir raison. Te gen yon enspektè polis nan Pènye e ki te met kanson l nan tay li pou l te mache sou mesye yo pou ba yo sa yo merite. E enfòmasyon yo fè konprann ke se sou demann, egzijans Vitelòm, yo transfere enspektè polis sa, aprè ti mesye yo te fin mouri kay zanmi m nan, nan gravèl li an, Cholzè Chancy a. E bagay la ap bay sou tout radyo. Pa gen yon nòt pou te demanti enfòmasyon an. E Vitelòm esplike kote l ye. Vitelòm fè jenèz Fantom 509 la nan konferans de près yè a la. Si Fantom 509 la ankò egziste, li ta dwe sòti on nòt de rektifikasyon pou peyi a an fonksyon de revelasyon Vitelòm nan. Si yo wè l nesesè. E youn nan bagay k ap ki devaste m fè tout nwit lan m pa janm dòmi, Guerrier Pierre R, Vitelòm di, le jou n a konprann sa k politik ann Ayiti a, gen yon seri de jounalis ki p ap menm bezwen nan chita fè bri. Nou pa konprann reyalite a. Li di pandan ke y ap vle fè l pase kòm bèt nwa, etsetera, etsetera, y ap negosye avèk li pou manyen tèt li, pou di kite sa, pa reyaji mal, konbyen pou nou ba ou, pou kay li, m tande, yo t al kraze. Y ap negosye avè l? Negosye avè l pou repare l. E pandan y ap negosye avè l pou repare l, sanble negosyasyon yo pa alapòte l, li depeche avoka l, ki se ansyen dwayen tribinal sivil, se sa? Nan Mirbalè, Mèt Chéry, pou al negosye pou li. Sesi nan Palè Nasyonal Dayiti. Byen ke palè a pa egziste. Men kounye a m konprann pou sa palè sa kraze a. PR Guerrier, nou la? Wi. Mèt Chéry, Jean Ernst Chéry. Chéry. Mèt Chéry te fè yon premyè negosyasyon. Bawo Mirbalè. Epi Bawo Mirbalè, gen yon lòt negosyasyon, Vitelòm redepeche Mèt Chéry pou dezyèm awoun negosyasyon an, pou yo repare l prejidis, dega yo fè lakay li. Epi pandan Mèt Chéry ap kite Palè Nasyonal, li di menm nèg yo kidnape Mèt Chéry. Kòmsi te pwòp pawòl Vitelòm. Èske Palè Nasyonal pa ta dwe fè yon ti pale avèk nasyon an jodi a? Poukwa pa, avan jounal tout peyi a ta fini? Èske Fantom 509 lan pa ta dwe sòt yon nòt? Sètèn fwa, silans lan konn pale pi fò. Ki n di mo konsan. Donk, depi m fin tande sa, m di ke yon nèg ki gen mikwo nan men w ann Ayiti jodi a, fòk ou jwe avèk anpil pridans, anpil prekosyon. La justice n'existe pas. Depi wikenn dènye, lajistis la nan men ravisè yo, e sanble yo pa mande ranson pou li. Yo demantibile l, yo detripe l. E si nou al Channmas la, n ap wè sa, imaj jistis nou an. M wè yon nèg k ap pandye yon tèsyèn sou do li, l ap pwonmennen. Bagay ki te gen vit biwo komisè lan. E y ap pwonmennen Channmas la. Misye te pa achte 2 mango, sanble yo pa ba l pri pou li. Moun ki pè achte tou. Ou konprann sa m di w la? Moun ki pè achte. Men gen moun k achte. Gen moun k achte biwo, gen moun k achte chèz, gen moun k achte, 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 achte. E pa gon moun ki vin mande yo ki mò k tye lanperè. E kote bagay yo ap vann nan se anba bab Penitansye Nasyonal Dayiti. M pa gen pwoblèm non, yo te gen dwa pran yo, yo stoke yo Bisantnè la, men si yo vin vann la penitansye, yo vin pwonmennen. Nèg ap pwonmennen penitansye, epi penitansye ki gen yon bann bandi kriminèl de gran chemen. Ou pa janm konnen, devan yon sitiyasyon konsa, mwen lè m fin tande l yè swa, m di ke sa k pase a se yon imaj yo voye pou di nou la justice n'existe pas. Près la ki chita la a jodi ap fè kritik, analiz, yo mete w anfas bandi. E kisa otorite peyi isit ka fè pou yon jounalis k ap fè yon analiz epi gwoup bandi yo deyò a vin chèche l? Menm si yo ta pran inèdtan devan baryè a, yo poko ouvè pou yo oubyen yon 30 minit, yo p ap janm pran tout tan sa a tou. Donk, nan kisa nou ye nan peyi a jodi a? Menm lè m fin fè analiz yo, lè m fin tande yon seri de bagay, m di, a, Bòb, plas ou pa nan mikwo ankò non, tande frè m. Pa gen peyi ankò non, tande. Ou pa gen okenn kote ou ka pote plent, pote plent kont kiyès? Epi, yon nèg, jodi a, n ap konte jou. N ap konte jou, Guerrier. Wi. Menm, ne serait-ce que pou ta fè nou malfezans, depi nèg la bezwen fè w malfezans, l ap vin fè w li. Yo ka konnen nou pa gen lajan, bon, se près, se yon bann bouda chire nou ye, gen de kòb yo pa pral mande, yo konn konbyen, bon, e salè jounalis nan tout bwat fatra. Sou chak, gen de radyo menm, sou chak 6 mwa, yo ba yo, yo lage yon 2 mwa nan kòsay yo. Tout moun konnen, depi w chwazi bay jounalis, pwofesè lekòl, se egwi a fil pou achte, pou tann vye jou, pou pyese bouda pantalon. Sa vle di bouda pantalon toujou gen yon linèt dèyè l, paske w fin pyese sa nan redi. M gen yon zanmi jounalis ki di m lè yo envite l ka moun, li pa janm chita. Lè m di poukisa, l di pou pantalon an pa abime. E 3 pantalon l genyen pou pantalon l pa abime. Paske nan chita, plede chita sou chèz, chita sou chèz, talè pantalon pral gen linèt ladan l. Bon, bandi yo konn sa tou, yo konnen jounalis pa gen afè kòb. Nou fè ti dyòlè, nou ap fè, n ap jèbèdè. Men kote nou jwenn ak kòb la wi. Pa gen kòb vrèman. Donk, men si yo ta vle, bon, gen youn ki te di avan lontan, m gen yon jounal pou m al fè pou li, m di, men mete mikwo nou, mete bon bagay nou kòrèk. Bagay nou kòrèk. Rasire m ke lè m ap fè jounal la, e pa pou nou sèlman, moun nan zòn nan vin tande, vin bay. Ou konprann? Bon, m pa gen, bon, se jounal la m ka fè vre pou yo, bon, sa m ka fè ankò? M kwè yo te fè Jako fè yon match. Jako te fè, te di de mo, wi. Mwen pa konn kote y ap voye m. Jako te fè yon pasaj Gran Ravin, te di de mo. Pandan l ap pase, yo di l vin anime yon, envante yon match, envante yon match, envante yon Brezil Ajantin. Jako gèlè al site Messi pou Brezil. Yo ba l yon tèks zòrèy, yo di non, Messi se ajan. Ou konnen, presyon, strès, bagay. Men menm depi nou di m pou m fè jounal pou nou, m ap fè jounal pou nou. E pitit peyi a nou ye. Si nou pa satisfè jan n ap, byen ke m konnen nou toujou tande chak maten, m pa bezwen al fè yon bagay patikilye pou nou. Bon, ki jounal m pral fè pou nou tou? M pa konn si se yon jounal ki pou fè nou plezi, byen antandi. Bon, si nou ban m non manman nou, non papa nou, frè nou, sè nou, zòn kote n sòti, gentan ban mwen yo avan, epi nan debi jounal lan pou m bay moun yo respè. M rasire m ke y ap tande, kòm teknoloji a lwen, Guerrier. Yo gen dwa pa ap tande an dirèk, aprè n a voye, nèg sa yo toujou gen dokiman yo, tou mete m live, in vivo. Ou konprann? Donk kounya a, mesye, pa gen peyi, tande. Pa gen jistis, nou menm ki gen mikwo nan men nou, m pa mande nou, m pa preskri nou lachte, jwe avèk pridans, pa gen moun k ap fè anyen pou ankenn moun nan jan bagay sa ye la nan peyi a. Talè, Pierre Renel ban m bay ti presizyon sa. Zanmi sa di mwen, mèt, kòman? Chéry, se pa ansyen dwayen, men se pito ansyen batonye bawo L'Ordre des avocats de Mirbalais. Wi. E la n ap sonje pwomès 3 minis nan gouvènman an, sa pa gen lontan te fè a sektè prive a nan Okay, nan moman yon gwoup antreprenè t ap pare pou paralize tout aktivite yo yon fason pou kapab gen yon desizyon ki pran pou rezoud pwoblèm Matisan e 3 minis sa yo te fè vwayaj la pou al rankontre sektè prive a e yo te di lè sa nan yon tan ki pa twò lwen. pwoblèm Matisan an pral rezoud alòske mwens 2 semèn aprè bandi Vilaj de Dye yo ki pa wè anyen fèt, yo soti nan twou yo, yo pran plis teritwa avèk kontwòl palèdjistis la. Donk 6 jou aprè, otorite yo, yo pa montre okenn volonte, pwomès ou angajman yo te pran nan Sid lan pou rezoud pwoblèm nan. E pi ba, nan Matisan, se ankò lwa gang yo ki kontinye ap triyonfe puiske yè maten plizyè blese nan yon bis ki t ap soti nan depatman Sid lan nan moman yo t ap travèse zòn Matisan. Pou pi piti, 3 moun blese, men nou aprann tou gen yon ti bebe ki mouri selon enfòmasyon nou jwenn nan sektè a. Donk, lè bandi yo te mande machin sa ki rele Sen Dominik pou te kanpe, chofè a pa t kanpe, yo tire sou bis la. Yo te pran Kesnòl, yo te pran Kesnòl tou? Jak te ban mwen yon istwa konsa. Kesnòl te pase nan menm moul lan tou. Se sa mwen moun ap di la. Men se pa ton, se pa ton videyo. On spot li te. On spot. Se sa. Donk nou t ap di depi anpil tan la e kèk tan e bandi yo, yo deplwaye, yo kontwole tout zòn Matisan. Donk 2500 goud, donk se kantite kòb pou tout bis ki ap pase pou ale nan sid yo, yo reklame. Yo te menase tou pou ogmante kòb sa jiska 5000 goud. E nou sonje tou genyen yon gwoup chofè ki te pwomèt pou yo kanpe bis yo si menas sa pase donk a egzekisyon. Donk vwala pou sitiyasyon ki yon fwa ankò pa montre volonte otorite yo toujou ap anonse nan diskou ofisyèl yo pou rezoud pwoblèm rantre sid kapital la. Donk kote n ap raple depi vandredi bandi Vilaj de Dye yo, yo genyen plis teritwa ke sa yo te genyen avan. Donk yo gen kontwòl palèdjistis la. Donk sa ki mete yo an avans sou Pòtoprens. Aprè palèdjistis, se pral ki batiman, ki espas mesye yo pral okipe. Donk nou pa konnen pou kò l ye la, men sa n konnen se ke zòn sa a, donk se yo k kontwole l, e Bisantnè apati de palèdjistis la. Donk pou pase, fò gen otorite, fò gen otorizasyon bandi yo. Mèt la gèlè gen radyo tou wi. Sa vle se PDG radyo Mag Horizon nan Sodo. Wi, wi, mwen sa. Ok. E m ta renmen konnen, konferans de près sa yo, lè Vitelhomme bay yo, èske gon adrès ke l voye bay medya an liy yo, l voye dlo sal wi sou medya tradisyonèl yo. Poutèt nou pa vin kouvri konferans li. Li e ou menm ki ap jere sal nouvèl la, ou te jwenn lèt envitasyon an? Li voye dlo sal sou nou, li di n ap pran pòz nou p ap bay bandi. Bon, e pa sou Karayib dirèkteman. Ou konprann sa mwen di w lan? Bon, li voye dlo, m pa konn kiyès ki mouye. M pa konn kiyès ki mouye. Li di gen kèk patwon medya k pa klè. Donk, gen kèk patwon medya, li menm avè yo e 2 goude a 50 santim. Li di jounèlman n a konn zak yo, n ap wè e tenten n t ap fè lè nou pa vle al konferans, lè n pa vle al kouvri konferans moun nou rele bandi yo. Pandan ke e bandi k ap ban nou bibon lajounen kou lannwit. Tande koze! Tande koze! Wi, e. Medya ki di yo pa nan kòd sosis ak bandi. Epi nou pa vle vin kouvri konferans. Epi si n al chèche konnen aksyon patwon nou, n ap wè patwon nou ak bandi yo, se tonton ak palmis. Lajounen kou lannwit. Non, se 2 gouden ak 50 santim. Se de fas on sèl menm meday la. Donk se menm nou menm nan. E jan l pale a, l genlè gen anpil patwon l konn nan konfyolo avè yo. Ou konprann? E si misye jwenn bè, Si jistis la pat fèmen, e kounye a m wè pou sa jistis la fèmen, e pou sa kounye a l bay konferans lan, si yo mete yon bè, yon ti bè, Marianne, bò bouch Vitelòm n ap konn kouman Jovenel mouri. Pou sa m wè l te vle esplike, m pa konn jounalis yo si e kesyon yo pat vle poze pou fè chèf la pa fache. Fè chèf la bay kèk brèch sou lanmò Jovenel la, men mesye yo pa, mesye dam yo, yo pa esplwate l. Yo pa esplwate l. Paske misye te anvi pale. Misye te anvi pale, misye gen anpil bagay e nan dyakout li. Ke misye esplike. Yo bay PM nan 3 jou, 72 è tou pou. Wi, li pral met, li pral met taba tèt anba. Li pral met taba tèt anba. Li di tout moun ki abite taba yo, ranje koze yo paske li bay nèg yo yon iltimatòm. Depi iltimatòm nan pa respekte, l ap pase a laksyon. Pase a laksyon. Donk wi, mwen menm sa m te vle konnen, Guerrier, donk m pa konnen si w gen kontak ti mesye dam medya an liy k al kouvri yo, pou w di èske se envitasyon yo jwenn Tankou Vitelòm di l ap bay yon konferans de près tèl andwa, tèl kote pou yo vin kouvri a tèl lè. Pase m wè yo reponn an gran nonb. Yo te anpil nan konferans lan. Men menm di w, dans son langage corporel, dans son gestuel, m santi ke se yon moun ki alèz, ki pa gen ankenn enkyetid. Ou konprann? Wi, bon. Enben, se sa l ye. Ban nou retounen sou dosye palè jistis Pòtoprens lan avèk jij Jean Wilner Morin pou Anama ki dayè fè sòti yon nòt egalman pou di nan ki nivo yo choke pa rapò a ensidan ki rive nan tribinal lan kote bandi anvayi palè jistis Pòtoprens depi vandredi. Jij Jean Wilner Morin, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Bob, bonjour Pierre Renel. On plezi pou nou diskite maten autour de la justice peyi Dayiti. Wi, ou choke, men gen de lòt asosyasyon ki di sa ki rive a te previzib, men kanmenm nan nòt lan ou raple sa fè 4 an, wi, depi nou t ap mande pou delokalize tribinal lan. Wi, nou menm nou pa gen sipriz paske depi 4 an n ap fè yon sèl pledwaye, n ap mande la délocalisation du tribunal pour la raison simple parce que la justice, pardon, c'est un service public e popilasyon an gen dwa pou genyen jistis li. Malerezman, les autorités pa t wè jan avè nou paske nou menm nou te prevwa ke sa ta pral vini e se poutèt sa nou te mande l. E dan diferant entèvansyon ke mwen te fè nan non Anama, mwen te di ou te gen dwa ap tande yon moun epi bandi yo rantre vin pran l. Et c'est ce qui est arrivé. Donc, lorsque nous constatons que plusieurs notes de différentes entités nan peyi a, yo montre w trè egzakteman gen de moun ki ta genyen pou yo te vini an ede yo anndan tribinal la, men bandi te prepare yo pou yo vin pran yo. Se pa sa ankò, Guerrier, autre chose que nou kapab soulinye, c'est que jounen jodi a, nou rive nou nan yon kote genyen la plus grande juridiction du pays, c'est Port-au-Prince, et depuis près de 4 ans, ce tribunal li fèmen. Fèmen paske pa janm gen asiz kriminèl depi 4 an e genyen la détention préventive prolongée k ap kontinye. Nou genyen moun ki nan prizon yo, vwala ke y ap trete yo inimènman. Sa vle di ke jodi a nou pa kab pale de dwa imen an Ayiti, nou pa kab pale de eta de dwa an Ayiti. Nou nan yon veritab chan de bannann kote ke tout moun fè sa yo vle. Et figurez-vous, comme nous l'avions dit tout au sommaire, jodi a se pa Leta ki degèpi bandi, men se bandi ki degèpi Leta. Se bandi ki fè Leta pa ka antre nan espas pa l, li fè Leta kouri, li fè lapolis kouri, li fè lajistis kouri, se paske Leta est inexistant en Haïti. Donc, il est nécessaire et urgent, Guerrier, pou rétabli l'autorité de l'État. Et rétabli l'autorité de l'État, se kòmanse pa les sanctions. Sa vle di ke pa gon peyi ki egziste san sanksyon. Comment voulez-vous y ap kase yon tribinal chak kenzèn, e sa vle di prèske chak 15 jou, prèske chak semèn, e yo pran les corps du délit, yo pran e pyès a konviksyon, yo pran dosye yo, gen motosiklèt ki anndan, yo pran tout motosiklèt yo, ke yo te arete bandi sou motosiklèt yo, yo pran yo, e ou pral wè ke jou gon pwosè pou moun sa yo ki anndan prizon an, avoka y ap vini, l ap demonte ministè piblik la, paske ministè piblik la p ap genyen de mwayen nan men ki pou pèmèt li soutni akizasyon an. Prèv tanjib, kò di deli an, otomatikman l disparèt, donk prevni an, poukisa w arete l, kisa w te jwenn nan men l, tèl ou tèl zam, kot zam ou te jwenn nan men l nan, bandi pran l, ebyen se libere moun nan, pa gen pale anpil. Wi, egzakteman Bob, e lè sa a, ou pral wè ke moun pral di w ke jij vòlè, se pa di m pa di pa gen jij ki pa serye non, se pa sa m di. Sepandan, men. ou pral wè ke la grande majorité pral di w, e yo lage tèl bandi, men sa rive se paske jodi a gon ce que nous appelons une absence de sanction. Paske, bon, Non sèlman absans de sanksyon, epi prensip elemantè an dwa, tout fait avancé doit être prouvé. Se klè, si pa gen anyen ou ka jistifye sa w akize l lan, se libere l. Tout kareman. Et autre chose que nous voulons ajouter, c'est que nou konnen ke nan tout peyi du monde, lòske gon aksyon konsa k poze, gon moun ki te responsab ki pa fè travay li. E lè moun sa pa fè travay li, se swa l demisyone, ou di mwens yo revoke l. Men an Ayiti, y ap kase w tribinal depi 4 an, pa gen moun non k revoke. Pa gen moun non ki demisyone. Cela veut dire très clairement, pa gen yon moun ki enkyete lòske li menm li te gen yon responsablite, li pa fè travay li. Donk, si se bandi k ap dirije, kèlke pa otorite yo pa fè travay yo. Tan dans la justice que dans la police ou dans lòt antite yo. Donk, men fò yo chache ki moun ki pa gen kapasite pou fè travay la, pou yo ranplase l pa de lòt moun. E se pa vin pran djòb, se vin rezoud yon pwoblèm. Paske on a des problèmes dans ce pays, on a besoin des gens qui soient capables pou rezoud pwoblèm nan. Donk, mwen menm mwen kwè, jounen jodi a la, si moun ki tout, ki anlè tèt peyi a, moun k ap dirije peyi a, tan dans la justice, tan dans la politique ou autre, si yo santi ke yo pa kab ede popilasyon viv nan peyi l, écoutez, il faut faire un geste, parce que on ne peut pas continuer comme ça, c'est pas possible, c'est pas possible. Donc, c'est à ce niveau-là, nous, et figurez-vous, nous avons près de, nou gen tou prèske 3 ans, les magistrats perçoivent leur salaire. Tout majistra ap touche, tout majistra gen privilèj yo. Lè nou pa byen touche, ben, byen antandi, nou toujou pa byen touche, wi, men nou konn ap fè grèv pou nou mande de meilleures conditions de travail. Alò ke malgre nou poko gen meyè kondisyon de travay la, men nou pa gen posiblite pou nou fè travay la. Paske ki moun ki ka al Bisantnè la? N ap touche san travay. Kòman vous dites? Non, m di n ap touche san travay. N ap toujou? Non, non, m di n ap touche, men san travay. Paske wi, e san travay. Se pa, se pa, se pa, se pa volontè. Se pa la volonte. C'est pas la volonté des magistrats parce que nous autres, nous sommes disposés et disponibles pour travailler. Et m pral pran yon egzanp avè w. Mon mandat de juge d'instruction est renouvelé depuis au mois de janvier. J'ai prêté serment, m prete sèman nan janvye oubyen fevriye. Men depi lò, m poko janm gen yon dosye ki distribye devan m. Se pa fòt dwayen an. Se paske dwayen an pa gen espas pou l ban m travay, paske menm li menm tou, li pa gen espas pou l travay. Donk, se paske on est dans cette situation, or Leta ap gaspiye kòb, Leta ap depanse kòb, popilasyon an li menm, l ap peye taks li dans des situations vraiment très difficiles, e on sèvis ki se lajistis, ke l gen dwa avè l, dwa a la jistis, li pa gen posiblite pou l genyen l, paske lè w ap gade un ministère comme le ministère de l'éducation nationale, li nan 4, 3, 2 adrès, plusieurs annexes, ò, menm Leta sa a, wi, bon, menm Leta a pa ka jwenn yon espas pou l mete yon tribinal, non. Li kapab gen yon ministè, l mete l nan 4 adrès, men li gen yon tribinal, li pa la plus grande juridiction du pays, wi, Bob. Li pa jwenn yon espas pou l mete, non, Leta, wi. Non. C'est grave, mezanmi. Est-ce qu'il y a une volonté de donner pou yo fè jistis nan peyi a oubyen il n'y a pas de volonté? Se yon move sinyal ki voye la, e Mèt Morin, sa k rive a palè jistis Pòtoprens lan, li kapab rive a nenpòt lòt tribinal nan peyi an si pa gen anyen ki fèt. E fas a menas bokou pli jeneral sa a, kisa w rekòmande, kisa w pwopoze? Alò, m pral di yon bagay an kreyòl ki ke m konn tande nan peyi m. E granmoun nan peyi mwen di konsa, se pou mare min ou. E lè yon moun mare min ni, sa vle di ke moun nan menasan. Tout à fait. Leta dwe mare min ni. Mete min sou fwon l. Leta dwe menasan. Leta, lapolis pa ka kite se li y ap menase. Se lapolis ki pou menase. Wi. Lajistis pa ka kite se li y ap menase. Lajistis se li ki pou menase. Nou rive yon kote jodi a la, nan sitiyasyon ke peyi a ye a, se pa yon peyi ke nou ka chita nan sèlman fè de bèl fraz fransèz ou di mwens de bèl ekspresyon. Se yon peyi jodi a la, menm jan politisyen yo konn di l, tout antite de Leta ki gen pou fè represyon an, padone m, sa m ap di a la, sa m ap di a pa de sot nan bouch yon jij, men la situation vraiment est chaotique, e jan politisyen yo konn di l la, Leta a dwe kanpe goumen. Eskize m si m di sa, pardonnez-moi les, non, non, y a rien de grave. Les auditeurs. Men ekoute, ekoute, men nou rive la, nou si Oui, quand la patrie est en danger. Ah oui. Pou n ap fè de pwomès. Non, et là, il faut faire quelque chose pou nou pèmèt ak popilasyon pou viv e dans la paix, dans la sérénité. E se pa ke nou pa gen gaz nan machin, non, se ke tout otorite nan peyi a gen gaz nan machin yo, menm lè e nou menm jij nou pa jwenn ni nan ponp a esans yo, men lòt otorite pi wo yo jwenn, yo gen gaz nan machin yo. Se pa ke tout moun pa gen privilèj yo, tout moun gen privilèj yo. Se pa ke tout moun pa gen dezyèm rezidans yo. Alò, nou menm jij, nou pa gen dezyèm rezidans nan nivo ke nou ye a, men tout lòt moun yo gen dezyèm rezidans. E kòman fè popilasyon an li menm, li pa ka gen sekirite? Alò, se li ki bay tout sa. Donk, nou kwè ke li enpòtan jodi a pou ke yo mete aksan sou la sekirite, paske pou ke jistis la kapab fonksyone byen dans la sérénité, il faut que gen sekirite, paske mwen menm antanke jij, si m nan odyans, èske m, je suis un homme de robe, m pa yon nèg ki gen zam, donk èske m kapab pral kanpe pou m pral bat ak bandi si l ap vin pran yon prevni, yon enkilpe oubyen yon akize nan men m? Men non, c'est à la police et à l'armée de le faire. Maintenant, écoutez, nous sommes arrivés dans une situation, fòk yo mete, alò, pandan ke m ap pwofite mikwo nou an, mesye, pou mwen swete une bonne fête à la police nationale d'Haïti. Donc, il faut mieux traiter la police pour que nou kapab genyen de meilleures conditions pou nou viv nan peyi a, dans la sérénité et dans la sécurité. Très bien dit, maître. L'intégrité de l'État est en danger et l'État est en très, très mauvais état. Konsèy ou an, se yon konsèy ki byenvini. Il y a des choses dans la vie pour lesquelles il faut lutter, persister et résister. E kite m ajoute pou Bob, mèsi, paske m pa vle monopolize tout tan w lan. M ap ajoute pou ou ke lè m t ap pale de absence de sanction an, ou imajine w ke an 2019, lorsque yo te kase grèf e kabinè d'instruction an, e la DCPJ te dilijante une enquête. E DCPJ fè travay li, DCPJ konkli ankèt la selon enfòmasyon ke mwen genyen. Men, où est le résultat de l'enquête? Pourquoi le résultat de l'enquête n'est pas public? Poukisa pa gen sanksyon ki pran kont moun ki responsab yo, ki te patisipe? Est-ce que quelque part il n'y a pas une complicité des autorités ki yo jwenn petèt enplikasyon kèlke gran figi dans ce pays nan sa k te fèt la? Paske mwen menm mwen di l klèman, se pa yon bagay ki fèt au hasard, kase tribinal la. E dayè tout moun ap wè l, se pa yon bagay ki fèt au hasard, si y ap kase yon tribinal chak kenzèn, e a chak fwa yo ka kase li, gen de bagay enpòtan y ale. Bon, y ale, kounye a yo vin pran kò du deli yo, yo gaye dosye yo anndan lakou a, oubyen sa yo ale avè yo, ale avè yo. C'est pour la raison simple que il y a de grosses têtes ki yo menm genyen de plent contre yo, et lorsque nous savons et que la défaite du droit est provisoire, ces gens-là, yo konnen quand bien même un jour, la justice a peut-être posé yo des questions. Et c'est pour cette raison que y ap detwi tout sa k genyen kòm dosye e pyès a konviksyon. Donk, c'est pour vous dire que aujourd'hui la DCPJ doit rendre public ce rapport et tout moun ki genyen enplikasyon yo nan e kanbriyolaj ki gen, ki fèt a repetisyon nan tribinal la, pou ke moun sa yo reponn par devant les autorités judiciaires. Mèsi anpil, mèt. Anpil kouraj. Dakò? Bòn journée. À moi de vous remercier. Excellente journée à vous. Dakò, mèsi. Pou enfòmasyon m, Guerrier, polisye sa di m ke tou dènyèman, yo te kidnapè yon neve yon ansyen direktè jeneral Lapolis Nasyonal Dayiti. Se DCPJ menm ki te rele Vitelhomme pou te fè konnen ke jenòm nan se neve ansyen direktè jeneral lapolis la pou kapab konprann? Wè sa l ka fè. Si pou l kite sa bay vag oubyen retire lyann nan pye l. E dotan plis ansyen direktè sa te gen, te fè esperyans deja nan DCPJ. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di lè Vitelhomme di li tout kote, li DCPJ, li tèl kote a, Si m vle konprann, m a konprann. Mèsi anpil, mon ami policier. Ann vanse. Wi. Aprè asasina yon resòtisan ayisyen an Repiblik Dominikèn wikenn pase an, enben genyen asosyasyon binasyonal entèkiltirèl ki di yo kondane ak tout fòs yo zak sa a yon gwoup 7 dominiken ki gen ladan l 3 militè komèt sou ayisyen sa. Sitwayen ayisyen sa ki rele Armand pèdi lavi l anba kout bal avèk manchèt nan zòn Baworiko kote 8 kay boule nan menm lokalite sa. Kòdonatè asosyasyon sa, Kenson Cil, kritike konpòtman otorite yo ki pa fè anyen nan peyi Dayiti pou kapab pwoteje ayisyen ki ap viv sou teritwa dominiken. Li mande pou ta genyen bon jan ankèt ki mennen yon fason pou limyè kapab fèt sou zak kriminèl sa a. Ann koute deklarasyon Kenson Cil oubyen Cile nan mikwo.